So, pandan m chita la, m p ap fè anyen, gen yon refleksyon ki vin nan tèt mwen, mwen di, ban m vin pataje l ansanm avèk nou. Gen anpil moun, pandan yo zanmi gwo moun, yo zanmi moun ki gen bèl machin, bèl kay, pil lajan, yo kanpe ap fè stil sou yon lòt moun, pandan moun nan pa gen gwo zanmi, sa vle di, yo santi yo sipèsta, y ap fè stil sou yon lòt moun. Ebyen, bon m vin pale avèk. Se pa ou menm ki genyen l. Zanmi w genyen l. Wi, se vre, men se pa ou menm ki genyen l. Ok? Fòk nou retire sistèm sa nan nou. Bonjour, bonsoir, bonne nuit. Jodi a m tounen back ak yon nouvo video. M panse ke nou wè sa nan tit la deja, m pa bezwen fè pleonas. E avan m kòmanse avèk video a, egzakteman sa m vle di an, m ap remèsye tout moun ki abone avèk chanèl la, tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen, mwen di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Ok. An palan de sijè ke mwen vin debat lan, mwen vin di nou, kèlkeswa sitiyasyon, kèlkeswa desepsyon, depi tèt ou pa koupe, espere met chapo. Ok? Lavi p ap di w. Paske tout sa ou poko genyen, ou wè li se yon building. Tout sa ou poko posede, pa egzanp, si ou poko posede yon rad, ou wè li alamòd, ou poko genyen l, tèt ou cho, ou panse ke si w pa genyen l, ou p ap alamòd. Oubyen tou, si moun vwayaje, ou poko vwayaje, ou santi ou dezespere, tou sa. Ebyen, m vin di nou, kèlkeswa bagay ke ou poko posede, pa bay tèt ou pwoblèm. Pa bay tèt ou pwoblèm. Paske, lavi a se yon boul li ye. Lavi a se yon boul li ye. Jodi a ka w ap pase mizè, epi demen si Dye ve, w ap byen pase. So, pa kite anyen ba w pwoblèm. Ok? Pa egzanp, lè w poko monte avyon, ouf, ou santi, lè yon moun ap di w li monte avyon, ou menm ou santi fò w ta la tou. Lè w vin monte li, w ap wè l pa anyen. Konsa tou, machin nan tou ou poko posede a. Tankou pa egzanp, lè w tande yon moun gen yon machin, w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap di sesi, sela. Non! Lè pou genyen nan, depi se te desten w pou genyen, w ap genyen, ou regenyen ankò, epi lè w ap vin genyen nan, w ap wè l pa t anyen. Se konsèy sa m te pote pou nou. Pa bliye ke se zanmi pa w Maggie ki ansanm avèk ou. Pa bliye ke kite yon kòmantè pou mwen, like, epi pataje. Jodi a m vrèman bèl. M vrèman bèl, vrèman bèl. Vrèman bèl. Su m bwa. Epi, à la prochaine pou yon lòt videyo. Epi, swiv konsèy sa yo.